Nan po bounda nou, nou bezwen koko gratis. M ap voye n al pran manman nou. M pale nou, apre sa w a tande m maledve. Pa rele m, depi se pa biznis w ap pale avè m, m pa vle gason rele m nan telefòn mwen. M pale nou. Depi se pa biznis w ap pale avè m, paske moun ki gen kòb la, li p ap rive konsa sou mwen. M klè sou sa. Nèg ki gen kòb la gon jan l ap pwoche m. On kip bouda chire ap anmède telefòn mwen tout lasent jounen gason ap rele m. Sa nou gen m pa konnen. Ou fè m ri wi. Hein? Sa nou genyen? Kite bouda m o repo. E mwen k di m pa bezwen gason, m pa bezwen gason ayisyen, mwen k di nou sa menm. O jan n t ap fè e vèy mwen la e mwa pase, ou konnen m bliye nou? Jan n t ap fè vèy mwen la nan mwa pase, sa nou kole nan telefòn mwen konsa n ap rele m nan? Mwa pase a la nou t ap chè, e nou k t ap chè wi, nou t ap voye kado ale nan entèvyou wi. M pa t wè nou? Se nou k t ap voye kado, voye lajan, voye kado, sa k fè GoFundMe pou voye bay la fanmi se lavi a wi, an Afrik. E nou menm wi, kounye a la nou cho nan mouda m nan, sa n genyen? E te nou menm.